Se pa gon nèg ki pase ban m baz mesye. Se m poze nan studio la. O freo zanmi pa m sa k gen la? Ah monchè, sa w fè la menn? M pase lakay ou, m pase tcheko lakay ou a, m pa jwenn ou. M vire tout dèyè a la menn. Se lè m pase bò kot nèg yo la, nèg yo di m ou fenk apèn vire la menn. Se sa k fè m vin jwenn ou la papa. Epi m trankil nan baz la la wi menn. Epi m gon bagay enpòtan pou m di w menn. Di m non zanmi m. E monchè, se yon ide m gen pou ou. M ap tande w. Ok, m kwè madanm ou ansent, li prèske akouche, pa vre? Wi, manzè prèske bout atè wi menn. Ok. E etan done ke ou menm ou se ayisyen, madanm ou se ayisyèn, pa vre? Kisa w, kòm ou se yon nèg ki gen posiblite, ki gen ti mwayen, men nou pa gen gwo mwayen pase sa, men kisa w panse si w ta fè madanm ou al akouche Etazini menm? Konsa, ou menm ou gentan ayisyen, madanm ou gentan ayisyen. Ou ta gen yon lòt nasyon menn. Li pa ta bezwen ayisyen. Paske ou konnen ayisyen ap mal pase nan mond lan la aktyèlman. Tout kote ayisyen ap pase, bon se pwoblèm bagay sa yo menm. Ou ta pran yon lòt nasyon, sa ou panse? Monchè, timoun nan mèt al fèt Etazini, l al fèt Kanada. Depi manman l se ayisyen, papa l se ayisyen, l ap toujou gen san ayisyen frè m. Non monchè, e pa konsa l ye. Ou konn kijan l ye? M ap tande w zanmi. Si w gen timoun nan, pa egzanp l al fèt nan yon lòt peyi, nasyonalite lòt peyi a l ap pran. E pa vre. Ah, ou genlè pa t konn sa. Paske papa l se ayisyen, manman l se ayisyen, l ap toujou, koko ke l ap toujou gen san ayisyen. Èske w pa toujou tande yo di w, kote w fèt, se la w moun? Wi, m konn tande yo ap di sa. Ok, egzanp, si manman l al fè l Kanada, ki nasyonalite l? On Kanadyen l ap ye, monchè. E si manman l al fè l Lafrans, ki nasyonalite l ap ye? On Fransè, w ap pran ti Fransè nan men w, li p ap ayisyen. E si l fè l Vilaj de Dye? Ah, Vilaj de Dye. W ap gon ti izo, monchè.